Kòman nou ye? Nou anfòm? E jodi a se dimanch 14 avril 2024, se yon premye nimewo sou yon seri ke nou pral genyen kote nou pral pale de orijin foutbòl la. Chak dimanch, n ap genyen yon nimewo. Jodi a se nimewo 1. Premyèman, nou pral pale de foutbòl. Orijin li, tout bagay nèt de jwèt la. Jis nou rive nan konbyen wòl e konbyen pòs jwèt la genyen e n pral pale de diferan estrateji yon antrenè ka itilize nan jwèt la. Foutbòl dabò se yon spò kolektif. Objektif li se make gòl. Objektif jwè yo sou teren an, aktè yo, de li jwe avèk 2 ekip de 11 jwè. Men o depa li pat konsa. Gen anpil moun ki di ke foutbòl la li pran nesans an Angletè. Wi e non. Gen yon bagay yo pa di. N ap pale de foutbòl modèn nan. Foutbòl modèn nan, li pran nesans an Angletè. Men le football en soi pa pran nesans an Angletè. Anvan l vin foutbòl modèn, li gen plizyè transfòmasyon ke l sibi ki vin parèt a foutbòl modèn nan. Men le football, li pa pran nesans an Angletè. Foutbòl menm pran nesans an Chin. An Chin, li te konn jwe avèk zansèt yo, ansyen moun yo, se la ke foutbòl la li pran nesans, li te rele Su Chu. Su Chu se TSU epi CHU. Li te fèt an Chin, donk li te konn jwe, pa t konn gen men ladan l. Sa vle di menm gadyen an pa t kapab touche boul la avèk men l, se avèk pye l ke l te konn jwe. Balon an te fèt avèk kwi, men l te gen yon pakèt plim sou li, sou kwi la. 2 ekip, lè sa a, chak ekip te konn gen 12 jwè. Pa rapò a jodi a, foutbòl modèn nan, chak moun gen 11 jwè, men lè foutbòl la te pran nesans, chak ekip te konn genyen 12 jwè ladan l. Oke, chak ekip te konn genyen 12 jwè. Lè foutbòl la pran nesans an Chin, li te rele Su Chu. Su Chu a, nou di sa, se TSU CHU. Men avèk 2 ekip de 12 jwè. Aprè, li ta pral rele Pòk ta pòk. Aprè, foutbòl la ta pral rele Pòk ta pòk. Pòk ta pòk la, se POK TA epi POK. De 900 a 1200, li te konn jwe avèk Maya. Tout moun konnen lè Zenka, lè Maya, eksetera. Lè Maya, donk se avèk moun sa yo li te konn jwe. Kòman li te konn fèt? Donk chak ekip te konn genyen 12 jwè. Se sa n te konn di. Balon an te fèt an kawoutchou. Balon an te fèt an kawoutchou lè l te vin rele pòk ta pòk la, men pa t konn genyen men ladan l. Donk se la Espanyòl yo ta pral vin dekouvri foutbòl la. Se la ke Panyòl yo ta pral vin dekouvri foutbòl la. Foutbòl la ki sibi de transfòmasyon de soutchou a pòk ta pòk de 900 a 1200. O Mwayennaj an Frans, donk li ta pral rele, fò n di ke Mwayennaj an Frans, soul. E de Mwayennaj an Frans, balon an ta pral rele soul. N ta pral vin pale w de li an Frans, lè foutbòl la ta pral rive an Mwayennaj, balon an ta pral rele soul. E men li te rele, li te rele, li te rele choul, chouy, C-H-O-U-2-L-E, oubyen souy, souy, S-O-U-I-2-L-E. An Frans, se konsa o Mwayennaj, foutbòl la ta pral rele. Soul la, balon foutbòl la, o Mwayennaj, se yon gwo balon an kuir ke jwè yo te pataje an 2 kan, yo dispite chak, ok, eksetera. Donk, se te yon balon an kuir. Soul la, se te yon balon an kuir ke li te ye. Nou pase de soutchou rive nan pòk ta pòk, desann nan chouy. kote se la e an Frans, se non sa l ta pral ka genyen avèk soul ki se yon balon an kuir. Soul, yo ta pral ekspòte li an Grann Bretay. Men, fò n di ke gen kèk wa ki te entèdi pou ke moun te jwe avèk balon an kuir sa, yo te twouve ke l te twò di. Donk, se konsa foutbòl la vini. Ebyen, fò n di ke nou pase de sout chou, rive pòtapòt, tonbe nan choul an Frans, bon, pou nou vini nan foutbòl modèn nan an Angletè. Le football moderne a pris naissance en Angleterre. Men foutbòl, le football n'a pas pris naissance en Angleterre. Foutbòl la pran nesans an Chin. Li te rele soutchou, li pase de soutchou a pòktapòk pou rive nan chouy an Frans. Nou bo ak diferan balon ke l te jwe yo. E answit pou vini nan foutbòl modèn. Kreyasyon foutbòl modèn nan, li se te Angletè ki te kreye foutbòl modèn nan. Foutbòl modèn sa n ap gade an la, on jwè plis, pil règ ke l gen yo, taktik, teknik, lòt bagay ki genyen, se an Angletè ke l te pran nesans. Ok, se an Angletè ke l te pran nesans. Donk, dimanch, n ap genyen pou nou vini, pou nou parèt dirèkteman dans le football moderne, menm si n ap fon ti pase sou li, men dimanch nou pral kanpe sou foutbòl modèn nan. N ap gen yon nimewo konsa chak dimanch. Jodi a, kote w wè n kòmanse la, deko a p ap konsa, nou te vle kòmanse kanmenm. Donk, se nan yon lekòl ke nou ye. Donk, ou konnen sitiyasyon peyi a. Se pa la n abite non, men se nan yon lekòl ke nou toujou vini fè ti live yo pou ou, pou nou ka kenbe w an alèn. Men, dè dimanch, n ap bat pou nou, w ap gen ribrik la pi bonè. N ap bat pou nou rive nan radyo a pi bonè. N ap fè l o nivo de studio radyo a pou ou. Men pa okipe w de deko a, men okipe w de sa n ap ba ou yo. Ok? Osi senp ke sa. Men pa enkyete w, e sa pral ranje. N ap di w ke kreyasyon foutbòl modèn nan, se li te popilè, foutbòl modèn nan, se nan katye pòv yo an Angletè li pran nesans, e se la tou l te pi popilè. Se apati de foutbòl modèn nan vin gen nesans, se la ke ekip britanik yo vin pran nesans, ekip anglèz yo, se apati de la yo vin pran nesans. De rugby a foot, se transfòmasyon rugby a, nou konnen an Angletè se rugby yo te konn jwe, se rugby a ki vin bay foutbòl la. Foutbòl modèn nan pran nesans an Angletè apati de rugby. Ha, sa w pa ta konprann, ou pa ta believe that. Foutbòl modèn nan ki pran nesans an Angletè la, li vini apati de rugby. Rugby toujou egziste. Rugby toujou egziste. Ok, rugby toujou egziste. Gen diferan dat ke n ap gen pou n ba ou, n ap ba w 2 a 3 dat toujou. An 1803, genyen plizyè klèb, klèb de rugby ki reyini ki vin bay nesans a foutbòl modèn nan. Donk, an 1803, an 1863 toujou, an 1863 m t ap di, se lè sa vin gen règ, se lè sa règ antre nan foutbòl la. Règ jwèt la, règ du jeu rantre nan foutbòl la. Ok? E se an 1900, se an 1863 tou, vin kòmanse gen anpil polemik otou de izaj de men an. Y ap gade kòman yo ka retire itilizasyon men nan foutbòl, nan foutbòl, apati de foutbòl modèn nan. Ok? Donk, 1886, se lè sa a, Arsenal pran nesans. Kenbe dat sa a. An 1886, se lè sa a, Arsenal pran nesans. An 1800, an 1800, 8 an pli ta, se lè sa e Federasyon Anglèz la, donk, ap lanse, Federasyon Anglèz la vini, 8 an pli ta, an 1863, swa an 1871, 8 an pli ta, se lè sa a, e chanpyona anglè a vin pran nesans, konpetisyon anglèz la vin pran nesans. Se lè sa a, yo chita, yo di, fòk gen yon konpetisyon nasyonal. E nan menm moman sa a, foutbòl pwofesyonèl lan, foutbòl pwofesyonèl anglè a parèt an 1880. Foutbòl anglè a vin pwofesyonèl an 1880. Kenbe dat sa a. An 1880. Se sa k fè an 1878, Manchester United pran nesans. An 1880, Manchester City, 2 zan pli ta, Manchester City pran nesans. An 1878, Manchester United pran nesans. An 1880, Manchester City pran nesans. An 1882, Tottenham pran nesans. 1882, Tottenham pran nesans. 1886, Arsenal pran nesans. Donk, Liverpool ak Newcastle pran nesans an 1882. Liverpool ak Newcastle pran nesans an 1882. Epi, an 1888, yo pral fè premye chanpyona anglè. Premye chanpyona anglè a pral fèt an 1888. Se Angletè ki premye mete chanpyona nasyonal nan foutbòl la. Dayè se li ki modènize li, se li ki premye mete chanpyona nasyonal nan foutbòl la. Donk, dimanch, n ap gen pou nou kontinye pale w de nesans, de vini foutbòl modèn nan an Angletè. Mèsi tout moun, randevou se dimanch e pa bliye, pa bliye, n ap gen 2, n ap gen nimewo sa yo chak dimanch, y ap disponib sou chanèl YouTube nou. Ok, pa sou chanèl YouTube nou, y ap genyen, n ap genyen, n ap genyen nimewo sa yo sou chanèl YouTube nou avèk kont TikTok nou. Chanèl YouTube nou, DS Info, w ap tape li, w ap abòne, w ap pataje l a plizyè zanmi ki ta renmen genyen yon konesans, konnen kòman foutbòl la sòti de foutbòl mwayennaj lan a foutbòl modèn. Tout moun mèsi. Randevou se ape dimanch pwochen pou yon lòt nimewo. Origine du football. Kote foutbòl la soti.